Bonjour tout le monde, bonjour tout le monde, je vous dis à c'est mardi 18, 18 octobre 2022, nous comptons rejoindre nous, nous sommes fait pratiquement une semaine sans nous pas croiser, mais nous connaissons la situation PIA et la situation spécialement RSF a fonctionné par rapport à la conjoncture là. E, eh, paske travay na fe a, li liye avèk konjonksyon la, e preske fonksyonman pe ya. Son peyi ka fonksyonne vèman ou ralanti, se avèk anpil strategi, anpil manev teknik, eh, strategik, epi devouman personel ki fe non ka jwen non, preske ka di yon lè kon sa. Men se pa la nou pa la, se pa ekspre nou fe, se pa... Randevou an oubliye, se pa fanatik tibat bouchyo nou a fe soufri, se pa fanatik RSF, se pa auditeur, se pa auditris, internaut, e men se peyya e, jan peyya e, jan bagaywe nan peyya, e sa fe nou rappele pou veb gidi mansele kap foule. Se pa fose mansele an nou ye. nan le sanse, koman direj, dezorganize du tem, tako nou mal monte bourik nou, nou mal monte chwal nou, men se paske nan peyi si la, le ouzo mal sèli, se ou ki fon minimum pou ete nan ling doat la. Se ou menm ki fon minimum pou ete nan doa chemen la, e jan peyi sa ya, baka chediyo, plus ou feye fon, pou kenbe ling, pou ete nan afer doat, pou espekte nom, se ou menm ki soufri. Se nan san sa ki fe nou, sou te fe an semen et demi et moun. Nou, nou pa la, men nou la chak jou, men se pe yon lè nan fon la, yon moun tre nou ki an bi as ki gen nan, nan, nan espas la. E, a kelke chos malè bon, si nga zil kon sa tou, e, sa pèmèt yon espès de de, komon kapap zi, de symbiouz ki degaji antre kolaboratèyo ou jouy de jè, d'espri Ki bemet nou, nou sa ki te konekte, pi konekte, sa pa te konekte, re konekte E surmonte situasyon difise sa pi bien Msal yo tout moun ki ap moti yon ba live la Moun ki ap partaje li Dedin nou l dejan, randevou emisyon, se si jè je, Jean Barayou yon nou preske parelle Paske nou ala mersi de la natyur, paske nou an ple ner. Si soley la tro chou, nou pap kapab. Si pake soley ditou, nou pap kapab. Mpa bejwen di yo, si la pli antre nan rara, nan tout simplement pa kal dansè li, paske apare yo, se si apare teknik, se si apare elektronik, pou evite yo gate. Men depi gen mwayen, depi gen porsibilite na pla, li mette se mwen menm sel, jansaye, jodi ya, pou vin feti komantèr seman vek nou, vin pale ansama vek nou, vin partaje sa ki gen nan lopinyon, sa ki gen naktualite ya, sa ka pase nan peyi ya, e surtout, rappele pozisyon RSF, rappele pozisyon Robinson, pozisyon T-Bag Bush, rappele e, lektur nou komprehensyon nou de situasyon nou aviv nan peyi ya nou aviv. Fabo, yase 17, 17, 17 Oktob, wansal le di, daye son jou off, ki ton bon lundi, ki ta pon bonus sou wikend nan, men, pratikman gaspillaj, paske anyen, anyen, anyen pa ka fèt, senon, aktivite, mobilizasyon, ki te genyen. Men avan, euh, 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 lundi sa, nou sot ton wikend la te tchaje, an wikend vèman, ki te anonsi an pil ke kontan, an pil euh, bonèr, jan mwen men di li, men ki vire, e, e, ou dram, Sa fè pati de la vi, sa fè pati mistè la vi ya, boutè la vi ya, jan moun tan koum remè di le, mè an mèm tan tou, sa mè te an pil, an pil tristè, sa mè te an pil kriye, an pil ke kase, vwèman, se de bagay, se si yo te di nou chwazi sa, chwazi sa, nou pa dap pre sa, mè, pa la fòs de chòz, ou mè. Men... Gran met la, se li ki kontrole tout bagay, se li ki kont tout bagay, da, yo di nan li omnisyan, ou ni prizan, ou ni potan, li te la ye, li la jodi ya, li la... Bon, demen pou bo konrive li la, demen pou konrive li la, zil kon tout bagay net, tout sa ki rive, defwa nou bi je di ke vou lote li fet, men se tris, se dur, zan mwen tap zil, siotou pou jenerasyon ke mwen fe pati de li ya, men tout fanatik muzik e moun. En patikulier, paske Mikael Benjamin e, ki mounri la, di pi gan ke mwen cert, men, muzikalman, noue, evolisyon li, noue l ka ap gandji. Men moun ki pi gan we li, fizikman, we li, e, personelman ki ap gandji. Men mette akote de sa, se Karimi. Karimi, e, apre 6 an ruptur, Karimi, e, apre 20 an, nan gwa frape, jazz krasi, E pwi boum, kare mi reynyon, je yo t'anonse li, byen ke sa pat fèt Haiti, bo akou el tap ka fèt Haiti tou, paske Haiti nou gen la, menm dechen pa dwe jouwe la dan, menm dechen pa dwe enjouwe la dan, daye se youn nan, youn nan, sa yo fè pe yad. empèche moun viv, empèche moun jwi, empèche moun enjoy, empèche moun viv bonèr ki gen a iti, syoto, a iti mika ben chate. Ake, okay, donk uh, pou de moun ki pat gen tandansi bal ka remi, pou de moun ki gen nostaji ka remi, pou de moun ki tanvi wey, On lot son, kit anvewe, lije de lumièr, se bèsi, se yon gwo espas nan sa ki gen rapor avèk euh, spektak. D'ayè, an 2019, mèk wè gwen apè Amerikèn Drake, Kanado Amerikèn, eh, mèk wè, e eh, son referans mèk wè te plèm bèsi pou kol, mèk wè nan rap fransè ya. Mèm jan, Etasouni gen, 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 teren, teren basket New York la, Madison Square Garden. Touton bòk wò foul li, gwen wò rò wò bòk wò gen, nan industri mouzikal la, ke nou pale de Bersi, sou wè ki vreman eksitan, e pi, gade il, gade nou Djazayi Seng a sen performe la, mete sou sa, Karimi, apre ruptur, avèk, te artiste invite, bon, mi kaben di preske moun Karimi, men genyen, koman genyon kor Princess Loven, te wè nan, nan, nan repetisyon, e pi sa avèn pase kon sa, si vreman, drame, se vwèman katastrofik, e mèm moun ki ta iti, haït... si mèm moun ki wad ap suiv, tan de pa wala, mèm moun l'Eglise, nou moun paste, <laughs> nou moun paste priye pou mjè leve, nou moun paste priye pou mjè leve, paske fok konseya al kontidye. Kè donk, sa fè pati de la vi, e Aisyen, kap pase difikulte nou konen yo, Aisyen sio to an dan peyi ya, bon, pa mèm bejwen di an dan peyi ya, pa wotou, Da yon desaline te dil, ou pa bezwen fèt Haiti, da yon an bezwen gen ni maman ni babo Haitien. Ebo kon tras ou Haitien, edepo Haitien fado a pataje. Fado a pataje. Ya, ronte ya li pataje. Ba responsab jenpe kote pe ya ya. Ba responsab ni de pre ni de loin. Deme pa katerde moun kapisout moun koupap. Mba koupap nan mèrd. Men, ronte ya, m pataje li. Surtout, je fais partie des politiciens traditionnels, des politiciens qui craquent le pays à mettre le côté et classe économique et comment qui toute forme d'élite qui accepte le pays à côté là je fais partie de qui Donc, je partage ça. Les deux musiciens qui ont partagé Haïti, qui ont fait la haine de l'actualité, partout dans le monde, qui ont une le choléra, même si c'est imposé, imposé, non, pour responsabilité moins Mme Zili. Men akote de sa nou ke debakay reyel. Kidnaping. Oske m toujou dil. Kidnaping nan son lot fom esklavagis. Son lot fom. Aze, on nek ka fe kidnapping. On moun kap kidnape moun. Se pa se bandzou ye zakwa fe. Son a fwon apapa nasyon. Se ma pozisyon. Men banan ken espas pou m da fe pozisyon se arrive pi loin. Men se ma pozisyon. Paske se sa de sa lin te kase. Te fina sa. Set istwa de... pran moun, esklav moun, fè moun tounen machandiz moun, moun tounen biznis moun. Se sa kidnapping naye. Ki donk, tout fatras a yok son nou, tout labou la sa yok son nou, e nou anket de yon strik minimum, de yon tik kal, pou montre haisyen par sa selman. Mèm se si nou sot fèl nan foutbol ampute ya, nou sot wèl. Bakon gade foutbol ampute, bak, bak tonen bi de ekip la, se nou kom jounalisme, kon ide kon ekip kon sa. E pi nou fou, gen yon ke le sa viola, gen yon ke le redon do, neg yon a fe gol. E pi nou kon jwa, nou kon ke kontan, me patel man falatik yo nou. Men nou an ket deyon lot imaj, deyon lot vibrasyon pou vwede Haiti ya. E se nan menm sensato, mobilizasyon ki gen, pou spektak sa, ki fe tout moun datan, drapo Haitien, langa Haitien, kriol la pa chante yon lot kotey, e fwa sa se pa mande, mande, men se danse nan bal fè moun, danse dare, 15 mil, men 20 mil, 20 mil moun, bè si pran, mba kwen tout sa aizen. Dè mba, mwen kominote, kominote e, e, e aisen nan la, Franslan, l pa osi, an lè, an lè, sütou nan müzik, tako, tako sa Etasuné, e, nan tout kompatiman li. Sa vèzi, goun ban nantiye, goun ban Fransè, sureman des Afriken, daye, karimi, di, pat mizi la, on ti ba etche may chelman, e pi, e, son bel okasyon, bel opotunite pou nou, van mizik nou, van lan nou, van ambyans nou, moutre, nou vou plus ke sa nap travesse reyelman, sa ap travesse, e, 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 e nan mouman sa, e pi boum, lan mouman entri nan bagay la, mem jan, avek la pli, ki kan vide la nepot koman, ki donk, se si, sa la vi, se si, spektakl, ki vire ou dram, se stupefaksyon, se ke kontan, se boner ki chanji an e bot mouman. Mwen se sa yo, nou ka gade yo nan divers an, yo ka ede nou, pou sio tou, se sepan betizi ak la vi moun nan pey da iti. Mwen se mi kaben, daye, mwen bi a yisi di sa, mwen ka bat li stoumak mwen, mwen se mwen de di leja, mwen batis, mwen se geni bagay ke mwen mè mwen mèm. Mwen gede yon lan moun moun genyen, mwen jaloul, Raym nan men mounri kon sa. Nan boner. Nan ke kontan nan kol ladlan nan jwa. Bon, bakon si otopsi ou bien e, de lot chek ki ka fet pou ta wese boner ki telman rive nan nan vweman denye nivou l nou wak a supote. E pi ki, ki koz mi ka ben mounri ki donk basen gen plus pou nou profite de li. Haiti se. Tre bel teks. Muzik nouel. Vibe li, enerji li nan moun, apresyasyon li li, gans li. E nou bezwen sa yo nan mouman. Nou bezwen sa yo. Jodi a m toube son video kote la de gen se skandal avek Ani. Ebe msye fon video pou li eksyuse. Nou bezwen sa yo. A pren di moun eksyuse. Dezole. Se pa fote mwen. Ou bien bat pan se sa tap deranjou kon sa. E se pa e, fel pou fen nou. Men pou soti nan keol. Mi ka ben te pote a iti nan keol. teks li yo ka temwanyen sa. Haiti si. Sa ave di tout bagay. Tan debi Haiti se tap zi, li tap e kon müzik to pou Haiti, e vi le pa mi ka ben nan soti, bon, pouje sa, li touje chanko del metil. Paske li pa we, ou bien pa gen moun ki ka rive, depase sa. E teks la l reman se, Haiti de sa lin nan. Haiti indien yo. Haiti, malerezman pam nan, ki se Haiti diyo lo senti, rigol sa yo, E se sa ki se bote ki fe maji muzik la. Lo pran tout sa yo, kombine yo, e pou fon bagay avek yo, wap chante son bakonnen. Haiti se rigol la kap desen wakon kote l prale. Haiti se monta yo, wap montre nou nan adventure Haiti. Se lanme yo, se plaj yo. Haiti se moun yo, se medam yo, se manje yo. Me malerouzman nou pak a juyo. Paske nou nan an konfli preske di avek pop tet nou. nou nan kidnapping, nou nan mouvez gouvernance, nou nan korupsyon, men pade pa sütou, nou nan sityasyon de mal pou wont, se mpase sin te ka wont, paske menm la chine, sotra aboure nou la, nan reynyon ok kte genyen nanasyon zyonia, nou balwe sa tout alè, ke don kapasite pou nou wont lan nou perdul, wons yo kondisan bok kriol, kouchon manje sentima aisyen nan pou patat, kouchon manje l, E se sa ki fe nou kote nou e la. E de moun ki pote Haiti na kyo yo. Yo soufri. Yo, pou ton chay ki pa pou yo. Paske, an Haiti ki fe, wot konsa e binè glabal jwe son dra pou Haiti ki sou dole. Se pati chay li leve bete sou dole. An Fransè, yo te kidnapé Haiti. An Haitien, an Amerikien, nepot moun epil wese. Kote sa, yo te kidnapé madame mwen ton tom papam. E pou leve fado son met sou do ko para. Se, se de poev. Ultim damon. E se nan mèm sa, M. Monry ki donk, ba non e, se kouraj, jafan mil, nanon RSF, la m di sa, se dè anè pasèm be kwen, mi kabè nan tout papal te vin la nan iti an detay, vin palè. Se te fè anè basè, de poujè, müzik Noel, mè mè miksè müzik papal yo, dè e, papal se lè tonton Noel Haitien, Lionel Benjamin, tout si moun, tout moun konè nette. Maman li men, pf, plus an aryer, son lot profesyonel, et surtout nan afèr et santé mental, et msye müzisyen, et ki, donc, kouraj, kouraj, tout fanatik, tout zami, tout fan mi müzik, m'invite nou, an alè, gade, de preferans nan sa l te kite yo, nan sa li te kont chante yo, sa l te kont pataje yo, pou nou wè, si nan toujou kembe lanvi, si nan E fek el kontan kote li a, mse kon di wap grendan l to, an ek de di wap ri tan kon la kontinye ri kote li a. Ki donk, e, se la vi, e m oubli je di, heurezman to, e pa mati salta pase l pon bal, nan men volen. Se paran ba, on pon plite e, di fe pran, oubyen machin ni pon pan gaz. Pase, lan moun nou menm nou suje avèk yo Haiti, se lan moun salop sa yo. A, lan moun fe pati la vi ya, nou ge poun moun ri, nou va mi fe zopye bon di la. Men malerezman, lanman ki pi fasil pou mbra iti a, son lanman de la honte. Mpou mbal, ki as ki tirem son ti vole, e ba la Ukren mwen, e ba la Ouissimye, e ba kote ki gen gemye, mwen mbal pwese se nepot kote tombe dan moun dam moun. Ou bien mgon problem la pa gen kou ran l'opital, se lanman sa yo. E nou telman ale louen nan lobe, nan derive, nan eskombrit nou, nou menm touye moun ki pou kou vin sou teya. Nou blye, telman gen ten tenk panse nan peyi ya, on fam ansente, pren bal, ti moun nan mouri nan vant liya, ti moun nan pren bal la, li pou kou mouri, apre la mouri. Ki dok nou ba menm bal chans pou lespire lesa, nan l touye l kote liye nan moun bal la. Filo enje ek pal vin la pou ba gaye koron nan, vin ba moun ba gaye ed asistans. Nou troun sa ki te pase deja nan koron nan yi nan seryash. Lo anje, eksuse, lo anje vin la, vin nan tout moun yo. Se, se, se dey moun dan jou te kouk pa gen travay nan pe yo vo yi vin travay la, me konsideran se la kayo ap ta, bo ya pe taks la kayo. E se de ba yi ki pase resamman la, koron nan, kolera, koron nan li menm nou bat basa tropen, potans, on astay sa dey. Trebleman dey tey an. de kob ki pase an ba jen nou la epi napi mal. Men se wout sa nou en men. Fè de makak pase moun an ten tingri, mas asosye nan gang, wak kay ren, ren pe ya envivab. Ren pe ya ton an pe yi paria, an pe yi zenglendo, an pe yi fatra. Aroske, se nan pe yi sa, mka bat le stoma kwen pou mzi gen RSF. Pa paske mladan, me paske le revolisyonè peyzaj mediatik la. Tout nèk a fè live koun ya. Tout nèk a anjè studio yo. Tout nèk a anjè yo. Pasè fò pa arèt. Se nan peyi sa, mi ka ben chante a iti se. Se nan peyi son band moun pre-initiatif, se nan peyi sa m fè adventure IT. a iti. Azi, se pa l'espoi avrek pa genye. Men son group moun, ki jwen komplicite ki jwen komplicite aktif ou bien pasif ou bon lot. Paske gade moun kis la laka yo, paske ou gon wespwa rezidans, ou bien wespwa la ya bo vi, ou vie vizadou menike pou al kouri, deye pou, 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 pou koman imigrasyon al kouri deye, ou natan nan wap kouri chak maten, vizou nan moun do, e, e, imigrasyon, imigrasyon nan moun do. Wap pou wap pratike kous, pito wal nan ou maraton, ok? Me ou fen rayi peyi nou. Nou rayi espas la. E lop gade espas la vri. Sou pa goun lan moun, Mem jan amika ben, wap raye lwi. Wè, jè men, mwen konen mba vin ba mwen manti. Mwen pa fè pati moun kapi jan mwen raye a yisi yo. Non. Paske nan chan, nan chak san mwen, mwen mwen wè nan lot baye. Mwen preske di malerizman pou mwen. Mwen preske di malerizman pou mwen. Asè se mwen te nan kategori sa yo, mwen dekagetan fon de jan a tèt mwen, mwen dekagetan demeleget mwen, e pi mwen vide lè lye. Malerizman pou mwen. Mwen fè pati moun ki kowe lan layo, ki koule layo, la mwen tèt mwen, et la e la. E plus... Ane ap pase, map pran laj, tako son, tako son, son, son vis wap sere, wap sere nan mboa. Eme, eh imajino to an menm tan, soufrans ki genye to. Imajino soufrans moun sak pa kal nan ristoran, pa kal enjoy lil, pa kal gade pou jel, pa an menm ka. Bak, bak, sa mda di. Pou ki sa? Paske na pran nan pranse nan fige moun. Nou touye prezident. Bak, bak, wè san ba fe la ankon. Poko wè, ki sa nou pa fè? Nou fè mwè tout bagay nè! Fonè a mdi mwè ton sel bagay mwè ke peyi sa bon. E se lam bran nou an, eh? e se lam jwen fos mwè pou mwè te. Basè mgoni vò ten ton fin wè rè mwè. Wè rè le chwa. Se pres konprinsyon, son prinsip liye nan kou bla. Zè yon figyu ekonomik, koup de kwa sasan, lwap monte, lwap monte, lwap monte, ou gen bo chite, men lwap chite, lwap chite, lwap monte, tout se koup la kon sa, ben kon zi bim nan ba yon profonde, lwap monte, ne yon ba yon profonde, nou ka file de san dojou. Men, heurezman, gen de zi lan, mwen we, heurezman, diskou moun yon nan la ria, ki pa simplement rete nan voye ale, men ki di yo gran gou, ki di model koopirasyon ki gen yon avek, Des pays, tant les États-Unis, notamment, il faut que changent parce qu'ils pas ne sont pas utiles. Parce que faut que nous disons la vérité. Les gens problème ont fait face dans pays pays, c'est problème problème de sécurité. il n'y a pas de travail dans pays, nous avons une hein? diaspora. C'est la vérité. Nous avons une diaspora, nous avons une monnaie pour nous manger. Je ne vais pas croire que les parasites ne pas Je vais vous montrer. Parce que des familles qui collectent pour vous, Chili, Brésil, États-Unis, pour aider les autres Se bon kesyon, parazit ma wakouraje. Komprende ma mwen yede, nou komprende, jan ayisyen nou demele nou nou viv. Nou ba yè kou an a chedèl kou nou. E jè de yache, nou ka djou, ti klemote. Nou ba gen dlo, koma ba yè gwa yè blorele. An wè yè radot. Debim piti, si te gen yote yon avan kamep. Wè la psyo yon twazièm nou mba konel. Men bo, jè mwè tsyo lakay mwen mwen mwen. Mdou gen dlo mben. Daj te kamen dlo nou. Papa mdefon pwi, lakay la lantan de. Lè trembleman de A de kon, te gen pu la kay mwen. Ok? On sel ti bagay nou man de l'Etat. Takou sekurite. A tout sa, nou gen vye manchet nou, nou gen bedan nou, nou gen poud, de ki kapap kon vye ne filimet, mou bala gaye kon nyan ou je kon galil. Me, gangsterizasyon wa, ki se produi PHTK, fok nou dil, li gen met, e di PHTK se di an basad Ameriken.

Moun vini, ave dem jaje pou m baka kriye. Desa met nan mou da shire kemye, bek sa apren ni, me kap nan na, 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 na premye ane f, universite, la pot liv, la pot rag, li wou, la pot pen. San, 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 lesa nek mach a tout pen ou. Nou asou ane. Mou bi jale ane, ou vye ti valise. <laughs> e taken mach ton lot. Di, nou, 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 nou toujou organize nou Nan malè nou Nan tout sa nou genye Dè, sou, sou kon istwa peyi sa Se okupasyon Amerikanik de desame Nou nou son pep esklave Nou son pep ki, ki prene sa, so, k, Se lame, se batay Kesyon haisyen vek zam nan nou kon relasyon etouat Beke se baba Zam kalachnikov nou genye Men man chet nou nou toujou genye E lede nou defwa Nou moun pizeur fwa ma pataje sa avek nou Dè kote kon gen vole, kap vole chou dje ba el, el ap gan zidel maten de, ne gyo fe brigad, pa an moun serval yo fe nan brigad la, pase man chet lan nan miya. E fring, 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 yon mde son non al nan brigad la. <laughs> e samje dwo ou fe. Azi nou dron jan norganize nou men, kou jan nan e ti makak, izo, ti vole, ti sesi, pa... nan, e sak nan men, ou se ne bagay pou moun nan l'Ukraine. Sa vizit se sa nou made selman. C'est ça que nous demande. Parce que nous avons plein de pour nous faire des Mais pour premier des choses qui fait des années, c'est quoi ça? Quoi ça va exister encore, Edmond? Ça fait un match ton type pour nous faire 250 gouttes dernièrement. Je vais me marché souvent. Je ici me fait Oh! Il y a des gens qui ont 25 ans. Parce que quoi ça n'a pas existé? Et ça n'a pas assez nous accepter de couper la route avec Kaya, avec Jérémie. C'est des côtés qui sont des gouttes dans le thème de manger. Dis pas assez toujours qu'on a coupé route avec le nord. Moins qui n'y l'ouest là là, nous sommes petit marines, pas qu'à monter, pas qu'à descendre. Et c'est ça seulement, nous demandons, pour Madame Sarah, pour te manger. Pour être un gaz, nous allons occuper, nous avons nos gens. Pendant que nous construisons, nous avons besoin gens pour nous fonctionner. Nous avons besoin de gens. Parce qu'un plan bien défini, ce n'est pas moi qui te fait gagner. Se pa ou mèm ki te fè yo. Yo gen met yo, e se met yo ki fè yo, pou te mènen nou kote nou e la. A di nan sa nou e nan pa mèm. On, on tablo kler de, ekwasyon kler de van nou kon sa. Nou pa mèm ka antan nou sou sa, franchman, sa plus ke mechansite. E tout sa yo patisipe nan touye espwa, jèm da vdi li. Nan touye moun. Fè moun soufri. Lèk a e müzisyen liye, l pa ka pefob, mè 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 posi sè tmè kèsyon. Mè nou telman salop tou. E müzisyen ou te de nan tèt tout manifestation, eh. Pase si yon sektè, si yon kategori moun, kom nou ba respekti tèt yo trou op tou, pou yo konye yo se de metye yo yo, yon profesyon liye. Ki ap soufri, se yo mèm pase pake aktivite noktoun. Bon, yon yal gonfle sen do men, ou bi alran se Itazuni, feke gik, mè lète gen jom de konpe yade yon tèm.

Sakte ki nan kriz gen jaz ki te deja lot bo. Azi Etienne May, yon rele ba yowa, mizik lak te kon previn pre Elan la iti, kon ya se, se Etasunine, baske yon sak fo ba jwen, ou ba jwen krem yo vwe, ou ba, ba, ba yeah. jwen de, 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 de nouvo atis. Paske se la, se la, tan da dzou, jadere. Se la, azi kompase pa Etasunine kriye. Se la, al gade tout ne kap chanti, Se pat la yo te yi, on jazz pran yo ya li. Kome jazz ou we, ki se jazz, jazz pou a, ki, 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 ki pran plas li. E ba nek ki kita iti kalviv lò, bon, ki waz yon jazz ki pran yon jazz pou a. E wans yo lan? Pa genyen, pa genyen. E menm pasyon de mwen, kes ki te la dan? E ba menm nek pipo, menm nek ki ta iti la, kap chante nan babè shop, kap chante nan korido, kap pran de ti jazz, Goun go, go, go jay isye si a e. E donk nou yve kontenwe la, mèdam mèsyè, ki se yon situasyon katastrofik. Situasyon de la hont. E jè mwen tap di li, gè deti e fòk yon fèt, paske moun yon pran kouajou a demè, yè an kontenwe manifestasyon ki fèt, bon, se malouzman, dat sa yon se konsa yon pasèd, chak dat istorik, se mèsi sley, e sous la, sous la yon lalye, E dati storikyo nou poufite de yo pou nou fè de mouvman, manifestasyon, de mouvman popüler men telman gen revandikasyon aloske nou dek a fè de refleksyon. Ben dek a relax an imaginen Haiti ki nan tèt pamna. Ok? E vwi, on 17 oktob, se la vi de salin kap selebri. E nan tout dimansyon li. Nan tout dimansyon li. On 18 novembre. Se vetye an ap selebri nan tout dimansyon li, fe moun sot nan grandans ap pike nan nor, moun sot si nan sud, nou pal nan nor, se karavan kapè. Moun karavan ou fin pase vetye ala, gwo seremoni, vizit, alabadi, jwi pe yay ou sa nan gyote moun ri. Moun te sitan, epi kon ba pas, e se saray ka iti si 35 an nan, bab li el. <laughs> M ap si vle, gyo edmou. Nou anke, kouen nou anke la? Katran? Fè kaka. Fè kaka, bom katran. Bom katran, fè ten ten. Se tout industri sa yon apkaze. Se tout sa yon apkaze. On atizan. Ki sa l fè pou l viv? Kouman l fè viv? Pase pa gen moun kal achete nan men li. Ti kop moun gen l akounya, se jere koutidyen. Oui, e se bon, bon bon sa yo nou pa panse yo, ki te nek bank yo, ki te lit ekonomik, bon, ki te ekonomik an son man flubistie jan mwile wan zenglen do, e sak feyo gen kwa pman sa yo api ya, men lot nek nan politik, semen sa wè, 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 jolon ban politik yen fè men, vi sa yo di yo koupè yo. A vizi, men, bon jem gen pwoleman msye kek fwa. A zi kon ban fat ka politik la ki la ebi mika ben mwou. Met mm. la, si bon jem le koun yam fout li, ve neg, ebi bam mika ben. Mbo 20, koman se swa riyel. E pou bambi ka ben kle. A di kou bambi pa itil nou an, eh? an gade, an paswe an revu. 20 an, 10 an, 15 an wafen politik la, ou te nan palman, ou te si, ou te la. Mbo mba mga gade blan nan je. E, a yon nan gwo bagay we. Yon nan fiyate a isen. Gade nan je ya. Nou pape blan. Da yon devine blan, nou met gren nan moun dan nou. Akwa moun tan nan avan ye, yon, yon, yon. Sa, mwen bap mouye men men, se mwen bap mouye bazak touye mwen. Tam mwen dek adyon nou la remon, epi nap renkontre an moun, moun nan nasan mwen non nou nan baray. Moun nan di m vin avan, pandan map sotou men mwa bandre, epi yo kampe ya fe fotoy ap griyen dan yo, yo pa wot vin nan figi moun la. Mwen dek lè aven nou, mwen bat deja solide aven nou, lè di lou ou e fo deja. Ba jame pale de nou, ni baye opinyon, me wote et nou babdo mi la dan, mwespekte posisyon de group, men personelman, bat fè nou konfians. Bon, ti sam de gen pou nou nou fè di net, paske nou ap, tan kon de razoun ap redefini nasyon a isen nan. Nou bagen grad, nou bagen ran, bagen kompetans, nou bagon mèrd pou nou fon baye kon sa. Paske desaline se san li baye. E chak neg ki moun rifam kou ga son esklav, se san yo yo baye. Gen fam ki touye pitit yo Paske yo de diyo pa feti esklav Fou kolon Yo deja nan sistem nan Kolon fe kade jakso yo Yo gwas Yo foute femen jam yo Yo tou feti moun nan yo pa feti, yo pa feti esklav E jiska met nan gen sekel sa Na, na, na viktim nan sosyete Se de travay pou nou fe Dap gado intervansyon On videyo pou veche te o dat Av explike relasyon Aisyen avèk lanme Son lot krimon koy An peyi ki telman gen lanme la, dam toujwa pou moutre nou yo nan Adventure Haiti. Ya pale de l'ekonomi bleu. Lanme ak telman gen opotunite. Lanme ak ki se wout. Si de gen vwa maritim nan peyi ya la, ki me le moun dami zo te bloke, de vout pou lanme am pase pasem. Non. Me sa dekoule de yon seke l esklavagis. Paske esklav la yo pat jam kite l pote. Pase pou an batou, paske se nan batou, yo te pren nou an Afrik vini la, ale pou an batou, se voyou voyou nan li. Nou sove, nou libere, vase sakte che mer. Ki vin fe, nou tou gen relasyon sa avèk lan, lan mer. San kontè lot aspe, sociologik, antropologik, nou devlopè avèk lan mer. De fwa nou pel lan mer. El lan mer so, pel bagay wii. Oui. May nan ki reme lan mer dan koum nou? Te komanse kon nage, mi pa fin kon nage ya. Pe ya, ki fè mba fin kon, nan mde kon mese kon nanje. Nè ki tap moutè mnanja. Mwen jè sove. Mwen jè sove akop moun yo. Mwen jè sove akop moun yo. Mwen jè fè kou natasyon lwen prop. Kou ap mache. Ti moun. Mwen gèp se mwen ki te pi goure wou gran nan klase la rid. Ti moun yo tako te ti prasyon lwen. Ta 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 ta. Ti pyon leche. Mwen mwen pè de prasyon lwen. Jiska skè mwen ka degaje. Mwen fè kek bras. Kè lè mse rive fè kou blan. Mwen jè chili lalè Pwoske natasyon, son spor, son metye, profeseur, a di sou sen ki ta fè gwo kop nan beyi a, eh? montre moun nage, e tout sa yo se sekel sistem esklavajist la. E koun yon wèj jusqu'a prezen, dene ki swa dizan dyo yap goumen pou beyi, yap se si, yap se la, debi yo di yo, men blan, yap koube viza yo. Mèm de konta yo koube viza nèk, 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 nè Klasiko. Mse de vijan gade. Kri kitel. A di mse pa wont pou lap kriyo mbakalwe madan mwen se madan mwen banan mwen yoy ap kidnapel. Minis interior yoy. Wop jay etire madan mwen ap kriyo ap kidnapel. Pwena jist kaskan ambasad espay ap fom alonet. Mkontan. Mwen wont. Paske lè mwen fatra sa. Yow se de fatra ofisiyel. Mkontan. Mwen eh? wont. Paske nou pa merite sa. Mwen wont. espaye fè mè ne pot san biro wè nan pe il, biro ba gèm de de misyon diplomatik ayisyen. Nèk pe achete kayo, prè moun, al bonde nan pe il moun yo, al sal pe il moun yo, al betize nan pe il moun yo. Mè a sa nou fè, pe yare toune. Mè, heurezman, ke moun ki tou vle, ki tou pa vle, mèm prekouaj moun ade, mèm Mabdil, ki jusqu'a prezant, ki tè nan dèmach politik yo, e ou jwen population, ou jwen de jèn Mab gade ye ki ale de vambasade Ameriken. Se yon wout liye. E ban dan moun avantre se yon wout liye. Monshe, ou konye papa, soube zon viza koun ya frey pou alman de. Pase, si, son, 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 son chans non pou alman de. Ou atalman nou nan salami. Mem chans pou alman de yon viza Ameriken. Li redwi, tem ka doura sa plu feb valeri. Chans wè? An ben, okay. la fini, la fini. La fwabè, ma fwabè. <laughs> <laughs> An ah, ben, bè yon realite. Inventè akabè, mè mdi mounyo sa wè. Oui? Inventè akabè, re lè. Wè zè pa gen gaz, sou lè yon komanse bise. Po lè nan moun dan nou tout joun, sou lè la kont chou chou tout joun yon nan do. Li pa chou chou tout joun, zè. Oui. Ok? Wè zè, kounyan la pou m fini, pou mdi mounyo, se sen domèng pou ale kounyan, pou ale pou randevou, pou pren chans pou bon vize Amerike. Mè nan ki sa nou yè, mè dam mèsyè. Malereseman, da foun yon etan avek nou anko, men, problem enerji, bakon yon sinap tani lal koube l koube oubyen? Dik entan ale? Bon, yo di ma ale. La pale, la, la febri, ma febri. <laughs> la pale, ma pale. Aso, <laughs> wan. Gaya sent. Ase, men realite nou ye yeah. ya.